Byenveni, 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 byenveni nan Dilap, Dilap Multi Services Show. Jodi a nou trè kontan rankontre ou. Nou pral, nou pote prèv pou ou konsènan de yon videyo ke nou te fè semèn pase kote nou t ap pale de yon pwopozisyon de lwa, si l pase plizyè moun ka jwenn papye. Donk gen anpil moun ki di ke se pa vre, e se pa vre, se manti ke nou t ap bay, bagay konsa pa egziste. Donk jodi a, objektif videyo sa, se pou nou ka vin a prèv, pou nou montre w ke sa nou t ap di a, li egziste, sa nou t ap di a se vrè, paske ou menm ki fanatik Dilap Multi Services, ou konnen ke nou pa janm vini avèk yon enfòmasyon ki pa vrè, nou pa janm nan voye monte, nou pa janm nan vin avèk enfòmasyon se rimè, fòk nou jwenn enfòmasyon de bòn sous avan menm pou nou pote l ba ou. Donk, pou fanatik nou yo ki fè Dilap Multi Services konfyans, se sa k fè gen anpil nan nou, nou fè Dilap Multi Services Show konfyans, paske nou konnen, ou wè enpòtans travay la, epi ou konnen ke tout enfòmasyon nou vin avèk yo, se son de bagay ke nou jwenn de bòn sous, nou p ap voye monte. Donk nou salye tout fanatik nou yo ki renmen Dilap Multi Services Show, ki la pou kapab enfòme ou de tout, donk kalite bagay de imigrasyon, de taks, de anpil lòt bagay. E pa bliye jan nou t ap di nan plizyè videyo, ou menm ki sanse fil azil ki gen sosyal ou, kat travay, ou menm tou ki fil TPS ki gentan gen kat travay oubyen ou gen sosyal ou, oubyen ou gentan fè fingerprint, kontakte Dilap Multi Services pou kapab konnen si w kalifye pou yon kòb, pou wè si w kalifye, gen yon ti kòb ou ka jwenn pou wè si w kalifye. Kontakte Dilap Multi Services nan 954 933 79 17, 954 933 79 17. Gen anpil moun dèfwa k ap mande nou WhatsApp Dilap Multi Services, se 954 394 15 35. Sa se nimewo WhatsApp la. Ou kapab kite yon vwa ladann pou nou. Ou kapab ekri nou sou WhatsApp nan 954 394 15 35, oubyen ou kapab rele nimewo 954 933 79 17. Donk, jan nou di w la, nou pral pale, vini avèk prèv pou nou montre ke sa nou t ap di e semèn pase a, ki anpil, gen de moun ki di se manti, nou pral vini a prèv pou nou montre w ke se verite. Paske nou pa nan voye monte, nou pa nan di w vini la, vin ba w bagay ki manti pou voye monte pou yon kalite bagay. Non, se pa sa, se pa sa, se pa sa ditou. E pa bliye rele nou apre nou fin fè emisyon an. Nou p ap tèlman kenbe w jodi a, paske nou senpleman ap vini pou nou pale de prèv la. E pa bliye ou menm ki bezwen fil taks, nou nan sezon de taks, ou kapab kontakte, w ap chache de moun ki kapab fè taks ou, de moun serye ki kapab fè taks ou, ou kapab kontakte Dilap Multi Services nan 954 933 79 17. Nou salye tout moun ki deja salye nou, ki deja salye nou. Nou salye Edmond, mèsi anpil. Nou salye Toussaint, nou salye Narcisse, nou salye Henrilson, nou salye w, nou salye w, nou salye Mary, nou salye ou, nou salye Gracia, nou salye L'homme pas Dieu, nou salye w, Edmond, nou salye w, Edmond, nou salye w, Jeff, nou salye w, Louissaint, nou salye w, Noncilis, nou salye w, Ford, Leonel, Josier, Nathan, nou salye w, ki moun ankò, ki moun ankò nou genyen, Edouard, bon, nou salye tout moun, nou salye tout moun, Evanjelis e Xavier, nou salye w, Wilnor, nou salye w, Stanley, Alex, e Sylvestre, nou salye tout moun, tout moun, tout moun ki deja branche, ki deja salye nou, kèlkeswa kote w ap gade nou, nou salye w, nou salye w, byenvni nan D-Lab Multi Services, byenvni, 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 byenvni. Donk nou pral pale, nou pral ba w prèv de pawòl ke nou t ap pale a. E pa bliye challenge lan pou mwa sa a, nou bezwen pi piti 1000 moun ki pou renmen paj nou sou Facebook, D-Lab Multi Services sou Facebook, e nou bezwen pou pi piti 1000 moun ki pou abòne avèk paj la, avèk chèn nou oubyen chanèl nou sou YouTube. Pou abòne avèk nou sou YouTube, donk ou menm ki fè l sou YouTube, ale fè l sou Facebook, e si w fè l sou Facebook tou, ale fè de mèm sou YouTube, se toujou menm non an, D-Lab Multi Services Show. Ale fè sa, e nou konnen ou pap kite nou wont, w ap fè sa ou menm ki konn enpòtans. Pa bliye pataje videyo sa a, voye l ba yon zanmi, voye l ba yon fanmi, fè yo konnen ke D-Lab Multi Services, nou sanse an dirèk. Wi, nou an dirèk, nou an dirèk, nou an dirèk. E nou remèsye tout moun ki toujou pataje videyo yo, ki toujou voye l bay zanmi, nou apresye sa paske ou montre nou ke ou konn enpòtans sa k ap fèt la, e ou pèmèt, lè w fè sa, ou pèmèt ke travay la rive pi lwen, ou pèmèt ke travay la jwenn plis moun, e sa montre tou ou wè enpòtans e travay la. Gen de moun ki share li, ki pataje l nan paj yo, gen moun ki sanse lage l nan WhatsApp, voye l bay zanmi. Nou apresye sa, nou di w mèsi e pou tout mo dankourajman tou, ou toujou voye, ou toujou mete nan kòmantè e osi rele nou pou ankouraje nou. Nou remèsye w pou sa paske ou wè enpòtans travay k ap fèt la. E pa bliye D-Lab Multi Services, nou sanse la pou nou ede w nan tout zafè imigrasyon, nan zafè taks, nan notary services, ou bezwen yon sèvis de notè, ou bezwen de tradiksyon de dokiman, ou bezwen repare kredi, ou bezwen achte kay, vann kay, ou bezwen achte machin, ou kapab toujou kontakte D-Lab Multi Services, ou bezwen asirans machin, asirans pou kay ou, asirans pou biznis ke w genyen, ou bezwen fè papye biznis ou tou, ou kapab toujou kontakte D-Lab Multi Services, ou bezwen fè transfè pou voye lajan bay moun, mete l nan bank, swa Ayiti, atravè lemond antye, ou kapab toujou kontakte D-Lab Multi Services. E ou menm ki pral marye, ki bezwen yon bèl dekorasyon nan maryaj ou, ou pral fè yon fèt, ou bezwen bèl dekorasyon nan maryaj ou, baby shower, bridal shower, w ap fè yon party, ou bezwen bèl dekorasyon, ou kapab toujou kontakte D-Lab Multi Services. Ou bezwen 4 èdtan pou kesyon lisans ou, 4 èdtan pou kesyon lisans ou, kapab toujou kontakte D-Lab Multi Services. Nou ofri anpil sèvis. Rele nou pou ka konnen si w ta bezwen yon sèvis, ke nou la pou nou kapab ede w e pa bliye taks la. Nou la pou nou kapab ede w. Nou pral antre nan sa ke nou genyen pou nou pale jodi a, jan nou te di w, n ap sanse pale de prèv, nou vin avèk prèv pou montre ke, paske semèn pase, nou soti yon videyo, e videyo sa a, gen anpil moun, pou yon rezon pou yon lòt, yo fache de videyo a ke nou te soti a, kote nou t ap pale w de yon pwopozisyon de lwa ki vini, ke pwopozisyon de lwa sa nou t ap pale, e apre videyo sa fin fèt, gen anpil moun ki sanse di se manti, se pa vre, sa pa egziste, donk sa nou t ap di a li pa vrè. Donk jodi a, donk nou, pou fanatik nou yo ki kwè nan nou, ki toujou konnen D-Lab Multi Services Show, nou p ap janm vini avèk yon enfòmasyon ke nou pa jwenn de bòn sous. Nou pral pran de gran nouvèl ke moun fè konfyans. Premyèman, n ap pran Fox ki yonn nan pi gran, yonn nan pi gran, e nou kapab di kesyon nouvèl Ozetazini. Gen anpil lòt, men nou pran Fox. E rezon k fè nou pran nan, paske dèfwa nou ka pran lòt moun ka di, non, si se te yon kalite. Nou pran yonn nan pi gwo yo. Nou n ap pran de, paske sa nou te di a, li all over the news, sa vle di nan tout news Ozetazini, semèn pase e jiska prezan, ou ale sou kenpòt sit ou Google, w ap wè enfòmasyon ke nou t ap di yo. Se pa nou, se pa nou ki di yo, se pa nou ki envante l, se yon bagay de bòn sous ke l ye. Donk, si nou manti, sa vle di ke nou ka di tout Etazini an, tout news yo k ap bay, tout moun ki t ap bay, tout moun sa yo manti. Ou konprann? But nou te trè etone lè nou aprann gen moun ki di sa nou t ap di a yo manti. Yon bagay ki all over the news, yon bagay ki tout news ap bay, kòman fè pou l manti? Donk, sa ki genyen, si nou pa twonpe nou, si nou pa twonpe nou, la sèl choz ki genyen, si nou pa twonpe nou, se nou menm nan kominote ayisyèn nan ki te premye bay nouvèl la. Nou di si nou pa twonpe nou, tande byen wi, si nou pa twonpe nou, ok? Donk, an nou montre w, an nou montre w sa w ap gade la, sa se news, sa se Fox News ki t ap bay nouvèl la, e de lwa, de pwopozisyon de lwa ke nou t ap pale e semèn pase a. Donk, ou kapab wè Fox News ki bay li, epi anba w ap wè yo make non dam sa ki an tèt e pwopozisyon de lwa sa, ki se Maria Elvira, ke nou te pale w la. E donk, ou wè sa n ap montre w la, e nou pral montre w toujou menm Fox, sa nou pral montre w la la, toujou menm Fox, sou Fox, ou kapab wè Florida, e li di w Florida, epi w ap wè non an nan premye liy anlè a, ou wè Maria, ok, Elvira, ou wè l di w konsa, li unveil a new immigration bill Tuesday. Ok, sa vle di ke Maria vini avèk yon pwopozisyon de yon lwa, de yon lwa imigrasyon, e madi ki sot pase a. Ok, madi ki sot pase a. Sa vle di sa n ap montre w la, se Fox News ki te bay li. E si w ale nan Fox News, w ap wè nouvèl la. Ou konprann? W ap wè nouvèl la, paske jan nou di w, nan Dilap Multiservices, nou pa nan voye monte, nou pa nan pale bagay ki pa vrè, paske avan nou pale, gen anpil bagay moun konn tande deyò a. Lè yo tande deyò a, yo rele nou, di Dilap, nou tande tèl bagay, èske l vrè? Donk, èske l vrè oubyen l pa vrè? Lè sa a, nou di, bon, nou, piske nou poko jwenn de bòn sous, e sa ou tande a, si l vrè, si l pa vrè, se sa k fè nou menm nou pa monte pou nou fè videyo sou li. Tout sa nou pa jwenn de bòn sous pou nou wè ke bagay la vrè, nou p ap fè videyo sou li. Donk, e gen yon bagay ki trè enpòtan dan lavi a. Avan ke w trete yon moun, yon moun di yon bagay, avan w trete moun nan se manti l ap bay, fòk ou menm de bòn sous ou kapab jwenn prèv ki sètifye sa moun nan ap di se manti. Donk, si w pa gen prèv de bòn sous, oubyen paske ou tande yon moun di yon bagay ou rete konsa pou rezon pèsonèl pa w, ou di moun nan se manti l ap bay, donk ou menm tou ou nan manti avèk tèt ou, paske si w ap viv Ozetazini, donk ou konnen ke nòmalman yon bagay ki all over the news, donk kòman ke yon moun kapab fè bay manti si l di yon bagay ki all over the news, yon bagay ki reyèl, ki verite. Donk jan nou di nan lavi a, avan w demanti yon moun, fòk w al chèche de bòn sous anvan w bay. Se sa k fè nou pran swen nou, nou konnen ke fanatik nou yo, yo kwè nan nou, nou respekte tèt nou e yo respekte nou tou. Donk yo kwè nan enfòmasyon ke n ap bay yo. E se sa k fè gen anpil moun dèfwa yo rele nou lè yo tande yon enfòmasyon, yo di toutotan ke nou menm nou poko verifye e di wi fòmasyon se vrè, yo poko ap kwè li. Pou ki rezon yo fè l konsa? Paske yo remake ke tout enfòmasyon nou pote yo, se son dè enfòmasyon ki vrè, dè enfòmasyon ke nou konnen sa n ap di a, dè enfòmasyon ke nou jwenn de bòn sous ki vrè, ki reyèl, e se pa voye monte, se pa mete rimè. Se sa k fè ke nou menm fanatik ki renmen Dilap Multiservices, e Dilap Multiservices renmen nou tou, donk nou apresye sa, nou apresye sa. E donk n ap pase nan dezyèm nouvèl la, ki se yon, tout moun konnen Miami Herald, ki, sa vle di depatman news sa li menm, anpil Ayisyen toujou koute ou toujou ap li Miami Herald, e ki pale anpil bagay tou, ke de moun, nou menm Ayisyen, nou toujou gen de nouvèl ke nou jwenn li ladan. An nou gade, sa se, w ap gade news la, ou menm ou ka fè rechèch pa w, ou konprann, paske bagay la sou entènèt la, se pa yon bagay kache ke l ye. Donk ou kapab wè yo pale de pwopozisyon de lwa, pwopozisyon de lwa, ok? E nou pral montre ou sa, se toujou, li pale ou de menm moun nan. Menm moun nan, Maria, Maria Elvira, wè ki, yo di w ki entwodui sa ke nou ka rele madi, wè menm mo a, Tuesday, e yon sòt de lwa. Donk nan sa la, ou wè yo make ki genyen yon, li di w yon pè de pwogram de 15 an, sa vle di ke nòmalman ke lwa a, li sanse nan yon fason, nan yon fason divize an de, kote li gen yon premye pati de 10 an, epi li gen yon dezyèm pati de 15, de 5 an, ki vin fè yon total de 15 an. Premye pati de 10 an, nou te pale de sa semèn pase, e li gen yon lòt pati de 5 an ki pral pèmèt ke moun sa a kapab vini yon sitwayen ameriken selon jan ke li te konpòte l pou premye pati a. Donk, n ap gen pou nou fè yon videyo espesyal pou nou kapab pale w plis bagay ki genyen nan lwa sa a, nan pwopozisyon de lwa sa a, ki plis bagay ke l genyen ladan l. N ap gen pou nou fè yon videyo espesyal sou sa. Sa vle di ke sa k fè ke nou poko, apre sa nou fè semèn pase a, nou poko fè yon videyo espesyal nan fin jwenn tout enfòmasyon, tout sa ki genyen pou nou ka, ki genyen nan pwopozisyon de lwa sa a, pou nou kapab vini, pou nou ka ba w plis detay de kesyon de pwopozisyon de lwa sa a. N ap swiv bagay yo de prè e pou nou kapab enfòme w, nou kapab enfòme w, sa, e donk n ap gade ki chanjman ki genyen, ki sa k ap retire, ki sa y ap mete, pou nou ka byen enfòme w, paske nou vle lè nou vin enfòme w, nou enfòme w de bagay de bòn sous, de bagay de bòn sous. Donk pou fanatik nou yo, videyo sa nou fè l espesyalman pou fanatik nou yo, paske nou konnen ke ou fè Dilap Multi Services konfyans, e donk nou pa gen pwoblèm a pèsonn, paske tout moun gen dwa pou yo di sa yo vle, konprann, tout moun gen dwa pou yo di sa yo vle, e donk nou senpleman ka montre, ou menm ki fè nou konfyans, pou kapab wè ke kòman sitiyasyon yo ye. E donk, n ap wè si nou p ap kenbe w jodi a anpil, paske jan nou te di w ke nou senpleman ap vin a prèv pou nou montre, paske tout sa nou di nou gen prèv de yo. Tout sa nou di nou gen prèv de yo. Paske nou gen yo de bòn sous, nou gen prèv, nou ka pwouve. Nou p ap janm di yon bagay ke nou pa ka pwouve. Nou ka pwouve. E m pa t bezwen menm fè sa, ou ka ale Google, Google sèlman. Sou Google w ap wè tout enfòmasyon, tout news. M ba w de news sa yo, men de bagay nouvèl sa yo m ba w sèlman, men w ap gade se pa yo sèlman ki di. Se kòmsi tout news Ozetazini ki bay nouvèl la, paske se yon bagay, dam nan yo fè entèvyou avè l, se yon bagay ki fin gaye sou nèt la, ki fin gaye sou nèt la. Ok. Donk, gon moun ki di l rele nou avan yè. Sa vle di, si w rele nan 954 933 79 17, nou eskize nou si dèfwa nou gen anpil moun k ap rele nou, dèfwa, e ou menm dèfwa ki jwenn nou, ou kapab wè kòman nou pran swen pou nou pale avè w. E dèfwa pandan n ap pale avèk moun, nou ka gen 5 a 6 moun k ap rele nou, e ou kapab wè pandan n ap fè videyo a la, gen anpil moun k ap rele nou. Donk, ou kab rele nou nan 954 933 79 17, oubyen ou kapab rele, ou kapab kite yon vwa nan WhatsApp nou, se 954 394 394 15 35, 954 394 15 35. Donk, ou kapab fè sa, kite yon vwa pou nou sou WhatsApp, epi n ap Evanjelis, Evanjelis Alix fè sa, ou kapab pran WhatsApp la pou kapab kite yon vwa pou nou, epi depi nou disponib, n ap retounen w, n ap rele w, e pou nou kapab pale. Mèsi, n ap gade si. Donk, gen yon moun ki poze nou kesyon, pwojè a, èske fò gen 5 an sou tè a pou kalifye? Donk nou gen yon videyo n ap gen pou nou fè, gen yon kalite kesyon nou p ap reponn yo nan videyo sa a. Donk gen yon lòt videyo nou gen pou nou fè, n ap vin avèk tout detay ki genyen konsènan lwa, tout bagay nèt. Donk menm lè semèn pase nou te ba w yon apèsi de kèk bagay ki nan lwa, men n ap gen pou nou vini, pou nou vin ba w tout sa ki genyen nan lwa a nèt, tout detay, kòman si lwa a pase, kijan sa ap ye. N ap fè yon videyo espesyal e nan videyo sa tou, gen yon kalite kesyon ke n ap reponn yo. Pou kounye a, pou de rezon, pou oubyen yon lòt, nou gen de kesyon e nou p ap. Donk, ok. Jan, gon moun ki poze yon kesyon, li, bon, m p ap site non moun, non moun ke l di, ki te di nou bay manti a, paske moun nan mete l nan kòm, nòmalman, sa vle di, jan nou di, tout moun k ap gade nou kapab ale sou nèt la, w ap wè dat la, w ap wè dat la egzakteman, ki dat ke sa te pase. Ki dat li te pase, w ap wè dat la nòmalman. Donk, w ap wè dat la, e si m montre w la, w ap wè l al ba w, e sa al ba w 8 fevriye 2022. Ok. Donk, gen dat bagay yo. Gen dat ladan yo. Ou konprann? E nan pa Fox la, w ap wè yo anlè tèt la l make 6 jou de sela ke yo mete post sa a. Ok. E jan nou di w, si w ale sou nèt la, w ap wè dat yo te bay. Dat yo te bay, se yon bagay ki fèk, e dat yo te bay. Donk, jan nou di, anvan ke ou di yon moun sa l di se manti, fòk ou menm w al chache de bòn sous pou ka verifye èske sa moun nan di a se manti. Fòk ou ka gen prèv, yon prèv vrèman ki ka, paske lè ke ou di yon moun ap bay manti, epi lè tout moun al verifye, epi yo wè ke moun nan se verite l t ap bay, kounye a l vin parèt se ou ki t ap bay manti, paske ou menm ou pa t verifye, ou pa t verifye e chache prèv pou wè si moun nan se verite l ap bay oubyen se pa verite. Ou pa ka senpleman monte pou yon rezon oubyen pou yon lòt, pou rezon pèsonèl ou, epi pou senpleman di yon moun ki di yon bagay, e se Ayisyen nou ye, donk si n ap la, nou la pou nou ede kominote a, pou eklèsi yo de yon kalite bagay. M pa ka rete konsa, se sa k fè w wè gen yon kalite, tout moun ki abitye avèk G-Lab Services Show, nou kapab konprann, e nou menm ki konn rele nou, kapab di, oh, men tèl, men tèl bagay ke m tande. Ou p ap wè nou di w konsa ke vrèman, nou di w konsa ke nou poko jwenn de bòn sous, ke sa moun nan t ap di a l vrè ou non. Donk, n ap kontinye fè rechèch pou nou wè si sa moun nan di se vrè. Donk, w ap wè nou monte, se sa nou konn di moun, moun ki konn rele nou kapab verifye sa, kapab di sa. Se konsa nou konn pale avèk moun yo. Nou di konsa ke sa nou tande a, jiska nan moman sa, nou kapab deklare kòm yon rimè. Se konsa ou aji. Lè w tande yon bagay, swa ou menm ou poko enfòme de sa, ou poko jwenn enfòmasyon an, anvan w kouri di moun nan se manti l ap bay, ou menm al chèche fè rechèch pa w. Yon bagay ki all over the news, epi pou di moun nan se manti l ap bay, ki ou menm ou detwi tèt ou. Ou detwi tèt ou paske w ap chèche di yon moun ap bay manti, e tandiske ou menm, tout moun ka verifye sa moun nan t ap di a se verite l ye, epi kisa k pral, jan nou di w, kisa w, kòman w pral parèt? Ou pral parèt se ou menm k ap bay manti, se ou menm ki pa konn sa w ap di, se ou menm ki pa t fè rechèch. Ou konprann? Ti bagay sa yo, nou pa pè yo, e Dilap Multi Services, n ap mache pou pi devan, e ou menm fanatik yo nou konnen, ou fè nou konfyans, e sa k fè ke nou p ap janm vini. E nou p ap janm vin fè yon enfòmasyon ke nou pa jwenn de bòn sous. Nou p ap janm vin. Ok, gen kèk kesyon sou kesyon lwa, nou di w n ap fè yon videyo espesyal pou sa. Ok, Ok, n ap li kèk kòmantè, kèk kòmantè. Ok. Ok, ok. Gwo gade kòmantè, donk nou p ap li yo, nou li yo, men nou p ap di yo a wot vwa, pou dè rezon. Ok, gen yon moun ki di menm jounal espanyòl. Gen yon moun ki di menm jounal espanyòl bay sa, menm jounal espanyòl. Gen yon moun ki di pwojè de lwa a gen nenpòt 14 paj. Gen yon moun ki di 400 paj. Ok, men sa n ap fè pou mwen, paske nou pral tèmine. Men sa n ap fè pou mwen anba nan kòmantè a. M ta vle tout moun ki, daprè rechèch pa w, daprè rechèch pa w, se pa sa nou di non, daprè rechèch pa w, aprè videyo nou te fè a, daprè rechèch pa w, ou t al verifye sou nèt la, ou t al verifye de bòn sous, ke w jwenn ke lwa a se verite, mwen ta vle w ekri nan kòmantè a, pou di wi, mwen menm se yonn nan moun, men ki sous mwen te jwenn, ke lwa sa a se verite. M ta renmen w fè sa pou mwen, mete l nan kòmantè a, ou menm ke se pa de sa m di non, ou menm ou fè rechèch pa w, pwòp rechèch pa w, ou verifye ke sa nou t ap di a se verite. Mete l nan kòmantè a, mete l nan kòmantè a, e gen yon moun ki te di ke menm nan, e menm nan ba Spanish, espanyòl yo sanse. Ok. Ok. Donk, yon dènye bagay n ap di avan nou tèmine, nan videyo ke nou te fè a, nou te pale trè byen. E yon moun ka al gade tout videyo a. Nou pa t di se yon lwa ki deja pase. Nou di si lwa sa pase, men tèl bagay, men tèl bagay. E nou te di tou, n ap vin ak enfòmasyon pou nou ka di w ki jan de moun k ap ka, si lwa a pase, ki jan de moun k ap ka kalifye ladan l, ki jan de moun ki p ap ka kalifye ladan l. Donk, se yon pwopozisyon de lwa li ye. Donk, nou fè w konnen. Konprann? Paske nou la pou nou kapab enfòme w de bagay. Enfòme w, e se ou menm ki renmen travay la, ou menm ki toujou pataje videyo yo, kontinye fè sa. D-Lab Multi Services renmen w, e n ap travay darachpye, n ap travay darachpye pou nou kapab kontinye enfòme w. Nou p ap dekouraje, nou p ap dekouraje pou sa moun di, nou p ap dekouraje pou sa, paske gen yon bagay ki trè enpòtan. Depi w ap fè byen, se toujou konsa. Donk, nou la pou nou fè byen, nou la pou nou enfòme w, nou la pou nou ede w pou w ka konnen sa k ap pase, kòman w ka ete bagay. Se rezon sa, D-Lab Multi Services Show la, pou l ka enfòme w de dosye sou imigrasyon, sou taks, sou yon kalite lòt bagay. E pa bliye pou tout sèvis dimigrasyon ke w te ka bezwen, sèvis taks ke w te ka bezwen, nou nan sezon de taks, e ou menm ki bezwen fil taks ou, kontakte Delap News Services, nou kapab ede w nan sans sa. E donk, ou menm ki bezwen yon de moun de konfyans ki pou fè taks ou, ki pa pral mete bagay ki pral fè w gen pwoblèm demen si Dye ve avèk IRS, de moun ka pral fil taks yo nòmal, ou kapab kontakte Delap News Services nan 954 933 79 17. E pa bliye, jan nou te di, ou menm ki sanse te fil azil, ou vin gen kat travayè sosyal ou, ou menm tou ki sanse fil TPS, ou gentan gen kat travay oubyen sosyal ou, oubyen ki deja fè fingerprint, ou kapab kontakte Delap News Services pou w ka konnen, gen yon kòb pou w ka konnen si w kalifye pou li ou non. Ou kapab kontakte nou nan 954 933 79 17, oubyen ou ka kite yon vwa pou nou nan WhatsApp nou, se 954 394 15 35, 954 394 15 35. Si w pa jwenn nou nan 954 933 79 17, ou kapab kite vwa pou nou sou WhatsApp. E epi verifye byen, kenpòt lè, si w ta jwenn, n ap tou di sa an pasan, dèfwa gen moun ki konn pran pati, kèk pati nan videyo ke nou fè, e yo mete l sou paj pa yo, epi yo mete nimewo pa yo. N ap tou di w sa, dèfwa, ou kapab tande nimewo ke nou ba w la, si w ta wè yon lòt moun ba w yon lòt nimewo ot ke de nimewo sa nou ba ou yo, lè w rele, se pa Delap ou rele, se yon lòt kote w rele, se pa nou menm ou rele. Donk, pran anpil prekosyon, pran anpil kosyon, paske gen anpil moun k ap bat pou yo pran woulib sou Delap. Pou yo pran woulib, pran pati kèk nan videyo nou, mete epi mete nimewo pa yo pou yo fè moun konprann se Delap. Donk, nimewo ke w wè nou bay, nimewo k ap pase anba ekran an, nimewo Delap, pa bliye, n ap ba w nimewo Delap. Si se de nimewo sa yo, se pa nimewo sa yo, konnen se pa Delap ou rele, se yon lòt moun ou rele. 954 933 79 17. 954 933 79 17, oubyen WhatsApp nou, se 954 394 15 35. 954 394 15 35. Si se pa de nimewo sa yo, kenpòt ni lòt nimewo, se pa Delap, se yon lòt kote ou rele, se yon lòt gwoup moun ou rele, se pa nou menm ou rele. Donk, jan nou di w gen moun k ap bat pou yo pase pou Delap, men yo pa Delap. Konsa, tout dènyèman, gen yon moun ki rele nou, ki di konsa ke li te pale a sekretè nan ofis nou, men sa yo di l, men sa yo di l, e lè l bay non an, se pa non pa nou, se pa nou te pale avè l, pa gen pyès moun nan ofis nou ki te pale avèk moun nan. Sa vle di moun nan rele nou yon lòt nimewo. Moun nan rele nou yon lòt nimewo, li pale avèk yon lòt moun, paske se yon lòt moun ki te refere, ki vin di l, a, men tèl bagay. Li di, wi, m te rele nan ofis sa, Delap deja, wi. Ebyen, moun nan di l, men nimewo WhatsApp nou, se lè l rele nou sou WhatsApp, epi l ap di, wi, l te rele nou, tandiske se pa vre, se yon lòt nimewo, se yon lòt moun, jan nou di w, gen moun ki pran videyo, kèk bout nan videyo ke nou fè, pou yo mete sou paj pa yo, pou yo mete sou YouTube, pou yo mete sou Facebook, epi fè konnen se yo ki Delap pou moun ka rele yo, epi pou yo prezante kòm, pou yo prezante tèt yo kòm Delap. Fanatik mwen yo, fanatik mwen yo, jwèt la chanje. Donk, depi semèn pase, jwèt la chanje. Nou oblije alète w pou kapab konprann kisa k ap pase. E pran anpil prekosyon, pran anpil prekosyon, paske Delap, nou, nan Delap, nou respekte tèt nou, pran anpil prekosyon pou pa rele de nimewo, epi pou yo aji yon fason yo pa ta dwe aji avèk ou, epi pou panse se a Delap ou annafè, epi ou pa annafè. N ap rebay nimewo yo, e adrès la tou, adrès Delap se 1717 North State Road 7, Margate, Florida. 33063. Se la nou chita. Ok? Kenpòt moun ki ba w lòt adrès de Delap Multi Services, se pa de Delap l ap pale w. Adrès la, n ap repete l, se 1717 North State Road 7, Margate, Florida, 33063. Sa se adrès la. Nimewo a se 954 933 79 17 oubyen 954 394 15 35. Mèsi, mèsi tout moun ki t ap asiste. Pa bliye pataje, pa bliye challenge lan. Pi piti 1000 moun pou renmen paj nou sou Facebook e 1000 moun pou sanse abòne avèk nou sou YouTube. E si w abòne sou YouTube, fè sa sou Facebook. E si w fè sa sou Facebook, fè sa tou sou YouTube. Pa bliye Dilap Money Services pou tout sèvis imigrasyon, taks ke w te ka bezwen, notary services, ou bezwen dekorasyon pou maryaj, pou fèt w ap fè, kontakte Dilap Money Services, asirans machin, kay, tout sòt, tout sèvis ou te ka bezwen, kontakte nou. N ap rejwenn e nou renmen w, nou renmen w, nou renmen w. N ap toujou kontinye travay darachpye pou nou ka pote nouvèl, pou nou ka pote enfòmasyon pou ou. Mèsi fanatik nou yo, ou menm ki t ap gade, ou menm ki deja pataje, ou menm ki deja renmen, ou menm ki renmen paj nou, nou remèsye w, nou di w mèsi. N ap rejwenn ou pou yon lòt fwa. Mèsi, bye bye.